Avan m kòmanse, m ap salye chak grenn moun k ap gade videyo sa. Jodi a m deside pale avèk nou konsènan de prank mwen menm a Widiana. Mwen prank nan chanje faz, mwen prank nan vire yon lòt jan. Men sèlman m konnen, m kwè Widiana ap gade videyo sa tou. Men sèlman m konnen mwen te avèti Widiana deja. Sa fè yon mwa edmi depi m te di Widiana m ap fè yon prank sou li. Widiana te dakò. M ap fè vit pou m ka fin pale avè nou paske menm ke nan tounaj m prale, menm ke m anreta, fò m pran tan pou m esplike nou kòman sa te ye. Lè m pale a Widiana m di, a Wid, m ap fè yon prank sou ou wi. Èske kèlkeswa jan prank nan ye a, w ap dakò? Li di m wi. M di l prank nan ap fòkè anpil wi. M di èske w ap dakò? Li di m wi l ap dakò. Li di e li pa kwè l ap pran nan prank nan tou. Kèlkeswa jan m fè prank nan, li p ap fache, li p ap dakò. M di m avèti w anvan, men sèlman piga lè prank nan fin fèt pou di m e m p ap ka poste non. Li di atis, m fin pale avè w yo vle pale, toujou la mwen menm m di w m asèpte, m ap dakò, pa gen, m p ap fache. M tann yon mwa edmi pase. Pandan yon mwa edmi pase a, m deside fè prank nan kote m al mande l yon plimen an. M fè prank nan sou Widiana, li di m pa poste l, m di sonje dizon nou, ou te dakò. Ou te dakò pou m lage prank nan, ou te di m ou pa gen okenn pwoblèm, se atis ou ye, se yon aktris ou ye. Li te di m yon pakèt lòt bagay, li p ap gen pwoblèm pou sa. Kounye a la, m fè prank mwen, m lage prank mwen. Lage m lage prank mwen. Li fache, m di ok. E ou k te dakò, m te gentan avèti w, ou fache, sa e nan ou menm. Lè l wè anpil medya poste prank nan, moun yo ap pale de prank nan, li rele m. Li di, a, ou gentan vin, ou gentan fin voye kaka, ebyen sa n ap fè, n ap fè an peti videyo pou moun yo ka panse se yon bagay ki te planifye l te ye. M di, anben, pa gen pwoblèm, an nou fè sa. Nou fè de an peti videyo TikTok, nou pale, nou di kòb la fèt deja. Gen anpe moun ki sou men yo, sa k pa sou men yo. M ede l jere sa. M ede l jere sa, nou pale, gen moun ki ekri m di l se planifye l ye, gen moun ki pale avè m, gen moun ki di manti, jan bagay la fèt la, l pa ka planifye. Kounya la, Widiana menm, l al tire revanj, li fin mande m pou m ede l, pou nou fè ti videyo ansanm, pou nou di moun yo se yon bagay planifye pou nou te wè, moun ki t ap swiv Widiana yo ap wè Widiana lage foto mwen avè l, lage ti videyo mwen avè l n ap pale, nou menm arive, nou menm gen yon videyo nou menm arive bo ladan l menm. Paske li te di m konsa, a, moun yo ap pale, ap pale mal de li, fanmi l ap rele l, ap pale, fòk nou fè bagay la konsa, kòmsi pou nou ka aranje bagay yo. Kounya la, Widiana pa wè sa li fè li menm, l al fè yon prank sou mwen, ak tout li vin mande m kòmsi pou n aranje bagay yo, m ap aranje bagay yo avè l wi. L al fè yon prank sou mwen, li lave devan l, li poko, sa k tiye m nan, depi avan yè, m a yon chiklèt nan bouch mwen. Depi avan yè yon kè plen ap tiye m depi lè l fin fè sa. Si nou n ap verifye n ap wè, m ap moulen bouch mwen, gade. Li poko menm, li fèk leve nan dòmi. Li pa menm fè twalèt li menm. Sa l fè, li lave devan l, li ban m bwè dlo a. Moun ki konnen, anpil moun konnen ki konsekans sa genyen. Lè yon fi lave devan l, li ba w bwè dlo a. Ou ka menm mouri menm, paske m gen fanmi m ki viktim nan bagay sa, yon fi te fè sa, misye menm arive mouri menm. Yon vant mòde annit pran l, misye aprè yon semèn, misye mouri. Èske l lojik? Mwen menm, m te avèti w pou prank mwen. M te di w m ap fè yon prank, ou te dakò. Kounye a, lè w wè moun ap pale, w al lave devan w, ou ban m bwè dlo a. Tout moun mete yo, mete nou nan plas mwen pou yon fi ta lave devan l pou l ba w bwè dlo a, pou tout moun konnen l fè yon bagay kòmsi tout moun konnen l fè videyo l lage. Yè pandan m rive yon kote m al nan yon bagay, te gen plizyè Ayisyen la, m al nan yon bagay nan yon biwo, y annik wè m, o, men nèg bòbòt la. Men nèg dlo bòbòt la, y ap griyen dan sou mwen, y ap kòmsi ri, y ap pase m nan betiz, men nèg dlo bòbòt la, men nèg ki bwè dlo bouda Widiana. Mwen menm sa m ap di, sa m ap di, pèsòn moun pa vin pran, pa vin fè pran pòz nou sansib pou Widiana. M di w sèlman sa m ap di Widiana mache. Platfòm YouTube pou konn tout sa k ap pase de atis ou pi renmen an. Nan videyo jodi a, nou vin pale w de Wendy Traka ki ta pral fè yon dènye tweet ki ta pral fè entènèt la tranble. E Bob Kayou ki ta pral bay respè ansanm avèk King nan, Fantom epi pitit li a ki ta pral met dlo nan zye anpil moun. So gade videyo sa jiska lafen pou w ka konprann tout sa k pral di ladan l. Kite yon gwo bout like si w vle sipòte travay la. Abòne paske nou vle rive 100 K avan mwa fini. Nou konte sou ou paske anpil men chay pa lou. Anpil, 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 anpil. Tout fanmi m ap rele m, y ap di nan kisa m tonbe la, apa m ap bwè dlo bouda fi. Mèsi avèk ou menm ki gentan like videyo sa, ki gentan abòne e ki pral pataje l lè w fin gade l. Tout moun konnen moman sa se moman Wendyy l ye paske se li menm k ap domine tout rezo sosyo yo. An pasan, n ap fè w konnen videyo Long Vi an li fenk atake 1 milyon views gras a motivasyon chinwa yo. Kontinye ede atis ayisyen yo rive pi lwen. Aprè mizik la li menm li ta pral rive 1 milyon views, Wendyy ta pral fè yon tweet ki ta pral tranble entènèt la pou l te remèsye tout rapè ki te la avan yo. Li di ni sa ki vivan ni sa ki nan tonm. Sa vle di tout rapè pandan Wendyy li menm li te sou poz la, Wendyy voye yon gwo kout chapo pou yo. Epi nou gen Bob Kayou ki ta pral sòti nan silans li aprè tout deblozay ki te fin pete li menm ak Kolonèl sou rezo sosyo yo pou l ka pale pi byen ansanm avèk chinwa yo. M pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm. Ki pran le swen k ap derespekte m anba pòs ke m fè an. Piga m tande ni plenyen. M te vle nou konnen ke. Ni Premye bagay, m felisite Rap Kreyòl ki fè 1 milyon view nan 2 jou. Paske le pli souvan se gwo djaz yo k fè l, se lòt djaz konpa, se lòt bagay ki fè l. But mwen mwen m ap di ke mwen kontan dèske Rap Kreyòl fè 1 milyon nan 2 jou. Lè Wendyy fè l, se pa pou Wendyy sèlman l fè l, li fè l à l'honneur de Rap Kreyòl. Li fè l pou Rap Kreyòl. So, m ap di nou ke kontinye aplodi Wendyy, paske nou gen lontan nou menm rapè yo, nou pa jwenn bagay sa yo. Ann kontinye sipòte nèg k ap fè travay ki pozitif yo. Ann pa wè kote negatif yo sèlman. But pa t gen anyen ki te negatif, sof ke. Wendyy vini. Wendyy tèlman vini a yon fòs anraje. Menm sosyo politik lan Wendyy met pye sou kou l. W ap wè m sot anba lavil lan la, m sot desann kot Fantom la, m te gen randevou a frè a, m rive anba, m tèlman wè kawoutchou ap boule, m tande bèl bon ti bagay ap pete Richannmas, m tou pran machin mwen, m kouri monte. Sa vle di, pandan 2 jou ki sot pase yo, Wendyy pa t janm, Wendyy pa t kite bagay sa yo fèt. Men w ap wè pandan misye fin fè milyon vyou, tout chinwa nwa yo fin dakò, vil la cho la. Epi, aprè, nou gen Onorab Fantom ki ta pral parèt vrè vizaj li, yo ta pral poze l kesyon sou mizik la, ann al gade li menm kisa l ta pral reponn. Pa gen moun ki ka ekri m pou ka di nou an nou kite sa. Mwen menm, m ap fè Widiana peye sa l fè m nan. M ap fè l peye sa l fè m nan. Menm ke m ta pran prizon aprè sa, m te mèt fè 10 an nan prizon, m p ap regrèt 10 an nan prizon nan Widiana peye m sa l fè a. Misye monotòn. O nivo de pawòl. Wap peyem sam fè a. E pa dlo devan w ou lave. Ou pa lave devan w ou banm bwè dlo devan w. Pa gen pwoblèm. M konn kapasite misye wi. San ipokrizi. A tout M pa gen pwoblèm. Pa gen danje Widiana. Mache bourik ou. Mache bourik ou mèt pwofite ti tan ti tan wap viv anpè a la. Men map tankou map nan map yon pèsekisyon nan dèyè w. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w m pap ba w vag. Toutotan m pa jwenn jistis mwen avè w m pap ba w vag. Lè m te fè prank mwen, moun yo pat konn moun yo pat konn kòman sa te planifye. Menm ke m pa t di w e prank sa m t ap fè, m te di w m ap fè prank sou ou. E ou menm ki te dakò. Men ou menm, ou pa menm di m anyen. E pandan jou tounaj, tout moun konnen lè tounaj. Y ap bagay, tout moun konnen tou tounaj, tout moun toujou kòmsi, toujou, toujou, toujou fè manje nan lye n ap fè tounaj la, tout moun toujou fè manje. E pa jan moun yo ap gade a, gen moun k ap pran sa mal. Nou tout, men kòman bagay la ye, nou planifye, nou fè yon kotizasyon, kay moun tounaj la ap fèt la, swa moun nan manje moun nan fè a, nou fè l. Nou konnen lè jou sa, jou sa e ka Nini nou fè tounaj. Ou menm a Nini planifye, m pa gen anyen a Nini. Ou menm a Nini ou pran tèt Nini, ou menm a Nini planifye, nou fè manje, nou fè ji, nou lave dèyè, nou lave dèyè nou, nou ban m bwè dlo a. Nou ban m bwè dlo a. Tout moun, pa gen moun ki t ap nan plas mwen ki t ap gade sa konsa. Kèlkeswa moun ki nan plas mwen an pa t ap janm gade sa konsa pou yon fanm ta lave dèyè l, ba w bwè dlo a e pou lave, pou annik rete w ap gade fanm nan nan je, pou rete w ap gade sa konsa. Yo toujou di lòm nan li menm li chanje a tou moman. Nou konnen kòman chinwa yo menm yo te kòmanse al unfollow Fantom. Ebyen anba menm live sa, Fantom t ap rakonte yon istwa, yon mizik li fè ansanm avèk pitit li a, kote pitit li a t ap eksplike l yon pati bagay, ebyen li te tou antre nan studio, li te fè pitit li a mete l sou yon beat. Ann al tande kòman sa te ye, sa te bay chinwa yo anpil pwoblèm, genyen ki te menm kriye. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Pouse bourik ou, pwofite letan an, sa yon jwa l ye pou ou, ban m bwè dlo dèyè w, moun ap ekri w y ap di w byen fèt, ou byen fèt, sesi sela, pa gen pwoblèm. Men moun ki te ba w ide fè prank sa tou, moun nan e nan tou, e nan tou l al lage w, moun nan lage w nan tou, moun nan, moun nan e pyeje l pyeje w. Moun nan lage w nan tou, m mèt tou di w konsa moun nan e nan simityè l voye w. Pa gen pwoblèm, pa gen danje. Ok Widiana, m cool. Sa w fè a, w ap peye m ni, w ap peye m ni, w ap peye m sa w fè a. Sèlman, piga pèsonn al kritike m pi devan, al di m pa t dwe fè sa, m te ka jere sa yon lòt fason. Piga pèsonn al kritike m. Piga pèsonn moun al kritike m, al di m pa t dwe fè sa, sesi, sela, m pa t dwe fè sa. Mwen menm, Widiana ap peye m ni nan fason pa m, nan manyè pa m.